Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou di w mèsi ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante. Pa bliye kanal Elèv Guia Português lan la pou l eklèsi w sou tout ti dout nou genyen. Ou menm ki nan Brezil, nou konnen difikilte pyès ou genyen nan moman la pou renouvle rezidans oubyen pou renouvle paspò, kanè travay ou fini. Sètadi gen anpil lòt ti aktivite ou bezwen mennen pèsonèl avèk de pyès sa yo ki ekspire, ou pa kapab. Ebyen jodi a nou pote yon konsèy pou ou. Ou menm tou ki Brezil, Chili, Ayiti, Sendomeng, ki gen yon chèn YouTube, swa ki pa ka fè 1000 abòne a, oubyen ki pa ka akonpli 4000 lè a pou kapab jwenn yon ti revni anplis mete sou salè w, ebyen nou gen yon konsèy pou ou. Pa bliye, lè w sou YouTube, w ap jwenn yon ti kòb lemwa, li vrèman enpòtan pou ou pou l ede w kouvri anpe frè. Ou menm ki ta renmen konnen tout enfòmasyon sa yo, n ap envite w fè 2 bagay, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout rès videyo yo, epi kite yon like pou w kapab ankouraje nou sou travay sa. Vamos aprender juntos com LIF Guia Português? Vamos lá! Anpil Ayisyen kite peyi a pou yo kapab al chèche lavi miyò, men toujou gon koneksyon avèk fanmi yo e avèk dirijan enkonpetan nou yo ki toujou koz n ap soufri anndan. Parapò, lè w bezwen renouvle yon pyès se anpil difikilte e lè w bezwen kèk pyès k ap sot nan peyi Dayiti se difikilte pi rèd. Ebyen, jounen jodi a nou pote yon teknik pou ou, pou kapab jwenn yon soulajman. Si w gen tan ap travay, paspò w ekspire, rezidans ou ekspire, kanè travay ou ekspire, m byen kwè w avèk sèl CPF, ebyen CPF la gen anpil bagay tou ou pa ka fè avè l. Jodi a nou pote yon teknik pou ou. Ou prale nan yon oto ekòl, w ap enskri epi w ap etidye pandan 3 ou 4 mwa, w ap vin jwenn lisans peyi kote w ye a. Avèk lisans lan, ou lib pou fè kèlkeswa bagay nan peyi a, sof vwayaje ou p ap kapab vwayaje paske lisans lan li konstitye lafwa piblik nan peyi kote ou ye a ok. Yo toujou di w, pou fè kèlkeswa bagay ki gen pwa fòk pyès ou gen an li gen foto, pa bliye nan Brezil CPF la pa gen foto sou li, ebyen avèk lisans ou, ou pap depann de anbasad oubyen fò w nan pran randevou sou polis federal pou yo renouvle rezidans pou ou, si w gen difikilte sa yo nou just pote yon konsèy pou ou, ale etidye pou fè lisans ou Brezil. Pa bliye, pandan w Brezil ou kapab tradwi lisans ou te sot Ayiti an. Si w bezwen plis enfòmasyon sou sa, wa jwenn avèk nou nan kòmantè a. Oubyen tou, ou kapab etidye nan yon oto ekòl pou kapab fè lisans ou. Si ou menm tou, ou ta, ou te etidye, w al konpoze, ou pa pase, w ale de twa fwa, w al konpoze, ou pa pase, rantre nan kòmantè a avèk nou, n ap ede w, n ap ba w tout teknik kòman pou w pase egzamen sa. Paske nou konnen ou pa brezilyen e w vin etidye nan yon lang etranjè, ou gen difikilte pou konprann sa y ap di an e pou konprann mo yo tou. Ebyen, wa jwenn avèk nou nan kòmantè. Li vrèman enpòtan, si w Brezil, w ap travay, nou konnen salè a piti, epi ou gen yon kont YouTube, ou ta renmen jwenn ti kòb sou li tou, ebyen ou gen pwoblèm pou fè 1000 abòne a oubyen ou gen pwoblèm pou fè 4000 lè a pandan 1 an. Si w ta rankontre difikilte sa yo nan ou gen moun nan vil ou a, nou gen yon sitwayen ki se Wendo ok, Wendo Joseph ki pran swen bagay sa yo vrèman. E ou menm tou ki toujou konn ap gade bèl ti imaj sou YouTube, ou wè jan moun yo fè kolaj, jan moun yo edite videyo, ou gen enterese pou ta aprann fè bagay sa yo tou lakay ou, sou laptop ou, sou telefòn ou, rantre an kontak avè nou nan kòmantè la, n ap kapab jere sa pou ou. Si w bezwen fè 1000 abòne a, ou gen dwa prepare yon kontni oubyen yon videyo, ou konnen pèp ayisyen an, menm lè yo gade l, yo p ap abòne. Ou gen anpil vizyalizasyon, men ou pako kapab fè 1000 abòne a, rantre an kontak avèk nou nan kòmantè a, nou gen son ekselans Wendo Joseph ki kapab endike sa pou ou. Pa bliye, ti lajan YouTube la li vrèman enpòtan. Lè w gen yon kanal YouTube ki monetize, epi w ap mete bèl videyo ki kapab atire atansyon, ebyen lemwa w ap vin fè yon salè. Anpil dèfwa sa rive, ou kòmanse fè ti videyo sou YouTube epi w t ap travay, YouTube vin yon salè ekstra pou ou. Men pa rapò avèk kòb ou vin ap fè sou YouTube, YouTube vin tounen yon salè prensipal pou ou. Sa rive anpil fwa, anpil Ayisyen nan Brezil kanpe travay avèk moun paske yo vin gon revni prensipal sou entènèt la. Ebyen jodi a se nan sans sa mwen vin ankouraje w ke depi w gon talan ou kapab atire atansyon piblik oubyen atansyon kominote kote w ap viv la, ebyen ou kapab sou YouTube, sou Facebook, kèlkeswa kote a. Ou ta renmen aprann edite, rantre an kontak avè nou, n ap ede w. Mwen swete ou pran konsèy sa yo e ou pataje yo ba yon zanmi w ou konnen ki nan menm difikilte a. Beleza? Pa bliye se DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. Ou menm ki pako fè sa sou kanal la, toujou sonje kite yon like, abòne epi aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout notifikasyon. Mwen swete konsèy sa yo te ede w. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Beleza?